Manman m avèk papa m te gen gwo vizyon pou mwen, yo te mete m lekòl pou m kraze bèt mwen. Men depi m te tou piti, m te rayi enjistis, m te vle pwoteje lòt, pa sèl tèt mwen. Nan gade televizyon, m te toujou wè m tankou yon aktè k ap demantibile bandi. E se konsa, nan lane 95, wè, m al fèmen nan akademi. M fè pouchòp, m fè bibit, m fè bouda ponyèt, anyen pa ka kanpe devan motivasyon pitit sòyèt. Lè w ap travay, rezilta p ap bay manti. M soti nan premye pwomosyon Polis Nasyonal Dayiti. Fanmi m kontan, zanmi m kontan, mwen menm tou lè m gade m nan inifòm nan mwen kontan. Yon pantalon ble, yon tras jòn, yon chemiz krèm, mwen pare pou m pwoteje sè m ak frè m. Djòb polisye, djòb sèkèy, donk depi 12 jwen 95, PNH ap konte dèy. Anbisyon an te pi gwo, m pran lòt fòmasyon, 8 jiyè 96 m tounen on SWAT. SWAT se dezyèm inite espesyalize ki fòme nan PNH la aprè CIMO. CIMO fòme sou uityèm pwomosyon fevriye 96, sa s on lòt enfòmasyon. Brèf, ann retounen sou pakou m, yon jenn gason ki chaje volonte pou l trake bandi. Chèf, si m t ap gate sou grangou m, ou t ap ban m misyon pou m egzekite, m t ap kanpe dandi. Kòm mwen se gad, m toujou avozòd. Ti Bwa, Gran Ravin, Site Solèy, depi m jwenn lòd. Anpil fwa bandi yo gen pi gwo zam pase nou. Yo genlè pi legal pase nou. Lè nan misyon nou kite madanm, pitit, fanmi, zanmi, e nou pa janm konnen si n ap tounen. Lapolis ap goumen ak zong, bandi yo gen bagay nan men yo, e sòlda pa ka nan kraponnen. Yo ka tire sou nou jan yo vle, men nou menm antanke fòs legal, aksyon nou limite. E si pa malè nou ta fè erè nan kèk kout bal, yo pral peze grenn nou enspeksyon jeneral. Frè, lavi nou pa fasil. Sista, lavi nou s on ti fil ki kenbe l. Bous nou lejè, zam nan lou, nou oblije apiye pou nou kenbe l. On moun ki gen zam ki toujou razè, men ki rete tèt frèt, ou bezwen felisite l. On polisye k brase w nan lari, se pa sa yo mete l fè, men w pa konn nivo nesesite l. Sak vid pa kanpe. Lestomak pa bouda fizi. Chita si w te kanpe. M pral rakonte w yon lòt story. Se te avan nouvèl lin, zetwal yo te sispèk tankou chen ki pete nan priyè. M t ap chofe madanm mwen tankou ze avan m debake nan baz pou yon misyon top sekrè. Tout sòlda te mobilize, soti nan pi ba sibaltèn rive nan wo eta majò. Yo di n timoun pa antre nan lame, nou reponn nou pa majò jon, nou tout se majè. Dat misyon, 12 mas 2021, direksyon Vilaj de Dye. Operasyon Zakatay. Zam, katouch, jilè pa bal, cha blende. Chut, nou pa pale fò, n ap antre sou pwent pye, nou pral frape yo fò. Chut, se nou ki PNH, nou pa ka fè lach. Dwòn nou anlè, cha nou atè, n ap avanse. Chut, enfiltrasyon, penetrasyon, misyon an byen panse. Men toutakou voup, tout bagay chanje. Cha tonbe nan tou floup, misyon an danje. Radyo kominikasyon bèbè, nan Vilaj de Dye, se lanfè ki resevwa n. Mesye nèg ki ka rele anmwe, rele anmwe non mesye nan tèt nèg sa yo mesye ka rele anmwe mesye men map kopye radyo a la mesye popilasyon an anvayi wi mesye popilasyon an anvayi blende a pou yo mete dife sou polisye yo anndan mesye nèg ki ka rele anmwe, rele anmwe non mesye pou nou wè si nou ta sove polisye yo nou gen polisye atè deja k mouri map kopye radyo a m anvi mouri mesye m anvi mouri mesye. M anvi mouri wi mesye. Ok bandi pete bal sou nou malgre sa nap mande ranfò non lapolis men nap mande ranfò pou yo pa yo pa ban nou ranfò chak nèg ap chèche yon fason pou yo sove tèt yo men chak nèg chèche yon fason pou yo sove tèt yo malgre sa men nèg yo pran 3 nan nou menn malgre sa yo pran 3 nan nou menn gade gen 6 nèg nèg yo al boule nan machin nan mesye epi kounya pou nèg ap vin dim konsa mesye m fout ret nan lapolis mesye m pap fout janm ret nan lapolis mesye wa imajine w gade kote m kanpe la mesye gade kote m kanpe la nèg yo sène m anwo yo sène nou anba nou konbyen k la nou mezi nou 5 ki la ok mezi nou 5 ki la nou paka sòti ok nou paka sòti paske nèg yo jwenn nè nèg yo sène nou menn si n sòti mete tèt nou sou gran ri yap fizye nou nou mete tèt nou sou nou mete tèt nou sou sou bò teyat ankò yap fizye nou mesye nou pa wè kisa pou n fè nou pa konn kisa pou n fè mesye telefòn mwen telefòn kominikasyon ti chaj nan menm mesye tout zanmi ke map rele tout zanmi map rele mesye pou rele komisarya pou rele yon komisarya ki pre pou yo voye ranfò pou nou mesye jiskaprezan nou kanpe la menn e pandan se tan ke bandi menm ap mache sou nou pou fout tiye nou mesye. Bandi ap mache sou nou pou n tiye pandan se tan m gen madanm m gen pitit mesye kisa n vle m fè kisa n vle m fè mwen m tou di nou sa mesye depi pa gon ranfò ki vini la nan mwens ke 30 minit la mwen m ap fizye tèt mwen m fin ansanm avèk sa m pap kite bandi fizye m mwen menm. Moun jenn gason sa ap rele bandi yo kiyès yo ye? Jenn fanm jenn gason. Jefferson Lasalin yo, kiyès yo ye? Moun sa yo ki rele chèf gang yo, kiyès yo ye? E sa k pote gwo zam ba yo yo, kiyès yo ye? Moun yo grandi nan fatra, nan mitan mouch. Kote yo jwenn kòb pou achte zam ak katouch? Nou pa ba yo lekòl, nou stigmatize yo. Nou fin ba yo nich, kounya n soti pou n kraze ze yo. On bann politisyen abolotcho k ap simaye zam pou mete tout geto yo cho. Endepandans lan pa t fèt pou sa. Peyi a pa ka ret konsa. Nou gen lontan n ap tiye bandi, men chak tèt ki tonbe gen 3 lòt ki pouse. Ann sispann simaye zam nan geto. Ann fon peyi pou tout moun pito. Sonje, lò n ap vante dife nan recho geto, se anba bounda chòdyè peyi a l ap limen. Konsa, ni malere, ni gran nèg, ni politisyen, n ap bouyi ansanm, pòtòf pòtòf.